team for 3 years to get favorable. Nan karyè l, li te prèske fè 16 milyon dola. Se pa ti lajan. Men, malerezman, lajan sa te pase nan jere fanmi ak zanmi. Sa ou pral tande a la, se pa istwa yon fim, se pa imajinasyon. Men, se reyalite yon jèn gason ki te gen tout bagay nan men li. Jodi a la, jèn gason sa l ap dòmi nan lari. Nan videyo sa, nou pral pale de Delonte West, yon jèn gason ki te konn fè anpil pale de li nan NBA a, ki te konn jwe kot gwo lejann tankou LeBron James, men ki fini ap mande èd nan lari kounya. Kisa ki te pase? Kisa ki fè li tonbe nan nivo sa? Rete konekte avè m paske mwen pral ba w tout verite nan videyo sa. Byenvini tout moun, mwen se Dominique PM. Sou chanèl sa, mwen pale de atis ak enfliyansè. Si w se yon moun ki ta renmen plis detay sou nenpòt atis oubyen yon enfliyansè, fè m konnen nan espas kòmantè a, m ap vini avè l pou ou nan pwochen videyo a. Jan w wè l nan tit videyo a, se de sa nou pral pale. San m p ap ajoute anyen ankò, ann nou antre nan videyo pou jodi a. Kiyès Delonte West ye? Vrè non mesye sa se Delonte Maurice West. Li fèt 26 jiyè 1983 nan Washington DC, nan kapital peyi Etazini. Delonte leve nan yon fanmi ki pa t twò stab. Li te konn ap viv, pase tan plizyè kote. Pa egzanp, li te konn lakay papa l, lakay manman l, paske manman l ak papa l te separe, lakay lòt fanmi l. Delonte te di li grandi nan yon anviwònman ki te plen ak vyolans epi ensekirite. Li te fè depresyon lè l te tou piti. Men, sa pa t enpeche li vin renmen baskèt epi vin jwe ekstraòdinè nan lekòl li. Li te ale nan Boston College epi lè l fini, NBA te louvri bra ba li. An 2004, Delonte rantre nan NBA. Li te chwazi pa Boston Celtics epi li te montre talan l byen vit. Li te jwe kòm point guard, li te gen yon bon vizyon sou tèren an. Aprè ekip Boston an, li te jwe nan Seattle Supersonics, li te jwe nan Cleveland, kote li te jwe avèk LeBron James, epi Dallas nan kèk ane aprè. Nan karyè li, Delonte te prèske fè 16 milyon dola. Se pa ti lajan. Men malerezman, lajan sa pa t ase nan jere fanmi ak zanmi. Lajan sa te fini trè mal. Gade ti ekstrè videyo sa avè m, w ap konprann plis bagay sou dosye sa. Did you play LeBron James? Yeah, we played on the same team for 3 years together. We played with the Celtics, Cleveland. So you in 2K? Uh-huh. What's your name? Delonte West. So you didn't invest your money or nothing? Took care of my family, make sure my family, kids, college, now we get homes. And they don't do nothing for you. Delonte West te soufri. Li te soufri ak maladi bipolar disorder. Disorder. Disorder, disorder. Bon, m pa konn si m byen repete l. Jeff, tande, kisa ki bipolar disorder a? Bi vle di de, epi polar ki vle di pòl, sa vle di de ekstrèm. Moun nan konn sòti nan twòp lajwa rive nan twòp tristès, pafwa san avètisman. Donk, se yon maladi ki mete moun nan malalèz, ke l ka kontan kounya, epi aprè ou wè l tris. Ok? So, e sa l vle di, Jeff. Ann kontinye nan videyo a. NBA te sispann Delonte paske yon fwa yo te jwenn zam nan machin li. Delonte te toujou gen ti pale anpil avèk ekip li te pase yo, yo te di li te difisil pou jere. Se yon nèg ki pa t trè fasil pou moun itilize konsa. Paske li te konn gen ti pwoblèm mantal, tèt li pa t twò bon e li pa t konn pran medikaman li regilyèman. Donk sa te konn mete l pi mal toujou. Aprè NBA te fini avè l, Delonte te eseye jwe lòt kote. Li te lage l Lachin, nan D-League la, men anyen pa t mache pou li. Lavi l chanje, li pèdi tout lajan li. Li divòse, li pa t gen kote pou li dòmi. Yo te wè Delonte ap dòmi nan stasyon gaz, ap mande moun lajan e menm ap flannen nan lari avèk rad sal sou li. Li vin tounen yon imaj ki fè moun mal, yon ansyen jwè NBA ki kounye a ap soufri ak sante mantal, san lajan, san kay. Nan karyè l, Delonte pa t janm yon moun ki te egoyis ak lajan l. Zanmi li yo te konn viv avè l, manje lakay li e menm jwenn travay oswa èd gras ak li. Li te konn mete tout zanmi l yo sou pewòl li. Yo t ap touche kòm asistans pèsonèl oubyen kòm sekirite l. Menm si se zanmi l sèlman yo te ye, li te ba yo pèmisyon pou yo pa manke anyen. Li te vle tout moun bò kote l jwi nan richès li te genyen an. Delonte te toujou moutre lanmou li gen pou manman l, ki se dam sa, Delphina Addison. Lè l te kòmanse fè lajan nan NBA, youn nan premye bagay li te fè se mete manman l alèz. Li te achte yon kay pou li, li te okipe l chak mwa. Li pa t janm kite manman l manke anyen pandan tout peryòd li te gen siksè a. Manman l te viv san enkyetid gras ak pitit li. Wi, Delonte gen frè avèk sè e li toujou ede yo. Li ba yo. yo machin, li mete yo lekòl, ede yo ak lajan, ak opòtinite, li mete yo nan yon nivo pou yo pa janm manke anyen. Daprè kèk rapò, li te konn peye tout gwo bòdwo lakay fanmi l ak zanmi l, menm lè li pa t oblije. Donk, sipèsta t ap gagote lajan. Sa ki parèt bèl, se li menm ankò ki te vin met tèt li an danje. Tande, Delon te depanse twòp nan ede lòt moun, san li pa t mete sekirite pou tèt li. Lè kontra NBA l te fini, li pa t gen anpil ekonomi ankò. Moun li te konn ap ede yo, tout moun sa yo te disparèt. E nan moman sa a, li ret pou kont li, san lajan, san estrikti, an rezime, san anyen. Yon jwè NBA ki te yon moun avèk bon kè, ki te yon moun avèk kè nan men. Men domaj, li pa t pwoteje tèt li finansyèman. M te just pote ti news sa pou nou. N ap wè ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Sonje abòne si w poko fè sa tande Jeff. Paske se konsa ou ka ede m avanse ak chanèl la. Orevwa tout moun, n ap kwaze nan yon lòt pi bèl videyo.